Pran lari a la. Wè lari a pou n chèche fanm wi papa. Wè wè la menm m pi djendjen pase w. M pi djendjen pase w. Men ok, pa gen pwoblèm. M al wè sa. Jesus! Jesus is Lord! Ti fanm an ba wè nwa. Ti nwa pou mwen. Sa nwa wi. Wè fanm gra non. Ti nwa sa. Ti nwa sa la. Òganize nou. Monchè. Pa gen pwoblèm. Tonbe la, biznis lan li ye. Ebyen sa l ye wi menn. Wè pandan nou pa gen biznis, ou wè jan n ap soufri. Ebyen nou bezwen kòb la, nou pa ka jwenn kòb. Pandan se tan si lajan nou te nan men nou la, nou t ap fonksyone la, nou t ap jwenn tout sa nou bezwen. Wi. M vrèman pa santi m byen. Fò m degaje m la. Depi kòb la vini la, n al achte bagay yo epi n kòmanse vann. N al achte bèl ti wòb. Epi mwen gen de sandal y ap mande m. Wi, wè, ou t ap byen bay. M poste yo menm, e yo gentan ap mande m. Epi ou pa menm gen kòb. Si m te gentan jwenn kòb lan la, m t ap gentan al achte. Wi. Annik poste yo pou wè tout moun ki gentan ap mande m. Wè si m gen kòb la. Nou t ap tou al achte. Nou t ap byen kòmanse brase. Nou pa konn kisa w ta fè. Kisa w pral fè? Bon, pa gen kòb. Alo, bonswa. Kòman nou ye la, medam? Anfòm wi. Ou gen telefòn nan men w? M ta di sa tou wi, paske m tande yon alo. Non, m pa gen telefòn nan men m non. Se jis pou m te ka di w bonswa. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. So, lè m ap vini anwo a, m wè nou kanpe la. So, m konnen nou vrèman atiran. Ah bon, mèsi. Mèsi. Ok. Oh, waw, demwazèl, bonsoir. Bonsoir. Sa k bonsoir la? Comment vas-tu? Men, an palan de sa, m ka poze nou yon ti kesyon? Oh wi, n ap tande. N ap tande. Tu t'appelles quel âge?